Lòt bagay ankò, ki se pa rapò avèk salè yon Ayisyen an Repiblik Dominikèn, selon sa ke l fè a, epi kay, paske gen kay ki koute vrèman chè, e se chak mwa nou peye kay. Kòman sa ye? Èske ou kapab bay yon ti detay de sa? Bon, nan dosye kay, m panse ke menm jan gon pwovèb ki di, yon moun sipoze lonje men w kote l ka rive. Men, vin gon lòt bagay. Tankou lontan, yon moun te konn gen 3000 peso, w ap jwenn yon kay pa mwa. Ok. Ou konprann, ak 3000 peso. Men kounye a bagay la vin dejenere. Akoz de Ayisyen vide, entonces, Dominiken yo kounye a, yo pa nan bagay sa. Pi piti pou yon moun ta jwenn yon kay, se nan 5000 peso chak mwa. E nan 5000 peso chak mwa, gen de moun ki gen konsyans ki pran de deposito, gen de moun ki pran twa deposito, e nan twa deposito ou pèdi yonn. Ou pèdi youn, w ap sòti. Egzakteman. Ok. Men kay sa ki 5000 peso a tou, monchè, se pa kay. Se pa kay li ye. Se pa kay. Kounye a la, pou yon moun ta va di konsa, w ap mennen yon vi, ou ta va jwenn yon bon ti kay, ou byen rilaks ou yon bon ti kay, omwen, ou prale nan 8000 peso pa mwa. Ok, 8000 peso. 8000 peso pa mwa. 8000 peso a, sa vle di se yon ti jan plizoumwen, wi. Plizoumwen, plizoumwen. Men, ann di kay vrèman pou yon Ayisyen byen viv, la fò ta nan 12000, 15000, 22000, a prale. Wi, se kay sa yo vrèman. Bon, men sa k kraze yo kounye a la, se lè pa egzanp, ann di pa egzanp, ou pral lwe yon kay 12000 peso, ou bay 3 deposito, epi ou deja pèdi 12000 deposito. Depi anlè ou pèdi 12000. Depi anlè ou pèdi 12000. Ou rete 24. Paske depi se 3 deposito li ye, yo pran youn. Yo pran youn ladan l. Sa vle di ke se yon bagay katastwòf. Non, se yon katastwòf, se yon katastwòf. Sa vle di nou wè ke nan tout sans, Ayisyen se veritab biznis dominiken. Sa vle di Ayisyen pote anpil bagay nan ekonomi dominiken an. Sa rann ke, non sèlman, de manyè nòmal, yo fè kòb la sou nou, de manyè ilegal tou, yo fè lajan an sou Ayisyen. Paske lè te gen afè kesyon viza, fò w te achte viza, tout sa. Ya, egzakteman. Bon, alò, nou t ap pale de bon kote, paske, men, si n ap rantre nan abi, sa se yon lòt abi ankò ke Dominiken yo, mwen menm mwen jije sa a se yon abi li ye. Paske lè pa egzanp, m mete yon viza, epi ou di m chak mwa fò m al tcheke l, m ap peye 20 dola pou m tcheke l chak mwa, e fò m peye kòb machin, fò m manje, sa vle di ke, imajine w, la a, Ayisyen yo mèt di yo pran. Paske pou ki rezon, sa w pral bay la, ou pa travay pou li. Ou pa travay pou li. Ou pa travay pou li. Ou konprann? Paske omwen m ta di konsa ke èske omwen se pa tout Ayisyen ki jwenn chans ki travay 20 dola pa jou. Non, e pa tout Ayisyen, e poutan E menm si w ta va travay li tou, fò w manje, fò w bwè, fò w jere yon seri de bagay. Kounye a la, si pa egzanp tou ou fin mete viza sa, kounye a la ou vini, ou fè 2 mwa ou poko ka jwenn travay. E fò w peye kay, fò w manje. Kounye a fò w peye kay, fò w manje. E fò w retounen al tcheke ankò. Fò w retounen al tcheke ankò. La a, monchè, ou gen nan men w. M panse sa, sa m pa dakò avè l nan okenn sans paske pa gen okenn peyi mwen wè ki fè l konsa. Ki fè l konsa, vrèman. Mwen pa gen okenn peyi ki fè l konsa, pou di konsa ke ou pral peye 20 dola chak mwa. Sa a, li pa bon. E anplis ankò tou, men kounye a la gon lòt bagay. Paske nou menm Ayisyen, nou viktim nan tout sans. E gen de pafwa nou viktim avèk menm pwòp san parèy nou yo. Wi, nòmalman. Paske viza, gon epòk viza rive nan 500 dola ameriken. Men sa k fè w mete l nan 500 dola ameriken, se menm pwòp Ayisyen parèy ou. Ki fè w mete l. Paske anndan konsil la vrèman vre, viza pa tout kòb sa. Lè w wè yo di w li 500 dola, petèt li ka nan 200 dola. Ok. Sa vle di, rès 300 dola a, se fè yo fè l sou ou. Fè yo fè l sou ou. Paske menm Ayisyen parèy ou ki pral, paske menm Ayisyen parèy ou ki di w konsa, bay 500 dola pou l fè w jwenn viza a, se menm li menm ankò ki ranje avèk konsil la pou fè kòb la sou ou. Fè kòb la sou ou. Sa vle di, l ap. Li menm li fè kòb pa l, li fè konsil la fè kòb pa l tou. Ok, ok, ok. Defwa e pa paske pa gen viza vre. Sa vle di se yon magouj total, sa vle di menm pwòp nasyon pa w la ap batay kont ou menm ankò. Egzakteman. Bon, an reyalite, bon, ann kite sa yo la, paske nou pa ka rezoud yo, men nou espere ke lè gen yon gouvènman serye, tout bagay sa yo ka refè sifas epi tout bagay sa yo rezoud. Kesyon m t ap poze w ki se yon kesyon ti jan pèsonèl. Ki pi move bagay ke w pase an Repiblik Dominikèn? Ki rive w an Repiblik Dominikèn? Ki pi move bagay ki pase m an Repiblik Dominikèn? Monchè, m panse ke nan fason mwen menm mwen viv, ou wè m reflechi avan, nan fason mwen menm mwen viv, m kapab di ke pi move bagay m te kapab di se lè yo te pran m nan. Ok, lè ajan migrasyon te pran w nan pandan ke. Egzakteman. Sa k fè m jije l kòm pi move bagay, se paske mwen gen yon dokiman, yo pran l nan men m, epi yo voye m Ayiti. E lè m retounen moute kounye a la, lè pou m al renouvle dokiman sa a, lè m rive anndan imigrasyon, yo di m konsa fò m al fè yon papye nan lapolis pou m fè konnen ke dokiman pèdi. Sa vle di, paske pou m jwenn nèf la, fò m gen ansyen an. Fò w gen ansyen an. Kounye a yo di m konsa fò m al fè yon papye nan lapolis pou m di konsa ke ansyen an pèdi. O, pandansetan m di non, se ajan imigrasyon pran l nan men m. Epi yo di m konsa non, se swa w al fè papye polis la, w ap peye 3500 peso. Pou fè papye a? Non, m ap peye 3500 peso, m ap peye 3500 peso amann. Ou di mwens mwen pa al fè papye polis la, m ap peye 6500 peso. Oh! Non, sa a se yon. Kounye a m oblije m al fè papye polis la, epi kounye a yo fè m peye yon amann 3500 peso pou m jwenn dokiman. Nouvo dokiman. Pou m jwenn nouvo dokiman. Waw, sa a. M panse sa a li te egzajere paske voye m al Ayiti pandansetan ke m gon dokiman legal nan men w, nan men m, li legal paske gen yon lwa ki pase, depi yon moun gen kanè sa a, menm si l fini, yo pa ka voye w Ayiti. E ou gentan gen yon lòt avantaj, li fini, men. Mwen renouvle l. Se ban mwen l, yo poko ban mwen l. M panse sa. Apre sa, gen lòt ti bagay, lòt ti detay de travay, men sa yo pa tèlman bagay. Men sa vle di ke fason mwen menm mwen viv, gon seri de bagay ke l ap difisil pou mwen viktim nan yo. Ok, trè enpòtan. Paske yonn nan bagay ke m vle Ayisyen yo konnen, gon mòd de vi ke ou sipoze genyen lè w rive nan peyi moun. Se pa sèlman an Repiblik Dominikèn. Tout peyi. Nan kèlkeswa peyi w ale ki pa peyi w, gon mòd de vi ke ou sipoze genyen. Paske ou pa ka vini nan peyi moun yo pou w ap kouvri kò w. Gon fason ou sipoze ye. E mwen menm, m konn kwaze avèk imigrasyon epi yo gade m yo ale, yo pa menm mande m dokiman. Enben anpil fwa, pou m nou ta di n ap fè yon. Paske fason w ye nan lari a, li. Bon, m pral di w yon bagay ki rive m. Mwen kwaze avèk imigrasyon, epi yo mande m dokiman. Pandan yo mande m dokiman, epi mwen rale bous mwen, epi pandan m rale bous la, m annik ouvè bous la, epi yo wè m gen yon tahèt Banco Reserva. Yo tou ale, yo pa mande m dokiman ankò non. Yo di, mira, ese moreno ta fino. Ata tarjeta de banco tiene. Èske w konprann? Yo di, poutèt kat bankè yo wè m genyen an, yo tou pa mande m dokiman ankò. Dokiman ankò. Sa vle di, gon aparans ke w bay, sa vle di, ki moutre ke yon respè li ye, Egzakteman. Sa rann ke yo trete w yon lòt fason. Egzakteman. Trè enpòtan, trè enpòtan. Lòt kesyon m ap poze w, la, m te poze w kesyon, ki pi gwo bagay, ki pi move bagay ki te rive w an Repiblik Dominikèn, e ki pi bon bagay ki rive w isit la an Repiblik Dominikèn? Bon, pi bon bagay m panse ki rive m an Repiblik Dominikèn, anpil bagay wi. Paske isit la, kèlkeswa jan sa te kapab ye Ayiti, Lè n ap pale serye, paske gen moun ki toujou panse ke an Repiblik Dominikèn fè Ayisyen mal. Men pou mwen menm, m pa wè l fè nou mal, paske si an Repiblik Dominikèn te fè nou mal, nou pa t ap oblije rete la. Paske isit la, li bay anpil opòtinite. Petèt ke ou ka pa jwenn chans pou jwi yo ou menm, men li bay anpil opòtinite. Paske isit la, nan tout tan ke mwen fè isit la, m panse ke li ede m anpil. Li ede m anpil anpil. Li fè m endepandan. E sa vle di ke gen opòtinite ke m jwenn isit la. Si se Ayiti, m pa t ap jwenn yo. E yo tèlman vrè, se ke anpil Ayisyen, m chonje lontan, gen anpil Ayisyen ki te toujou konn ap di, a yo p ap vin an Repiblik Dominikèn, yo p ap vini. Epi jodi a, se la yo ye. W ap pran le ka menm atis yo, gwo atis. Menm si w te ba yo lajan lontan yo pa t ap vin Sendomeng. Men aktyèlman, se la yo vini. Paske yo wè ke la yo jwenn yon vi meyè. Èske w konprann? Epi yonn nan pi gwo bagay ke mwen menm mwen wè isit la, e m ta renmen ke Ayisyen pran konsyans de sa pou yo konprann li, se paske isit la biznis sou biznis. Ayiti, Si moun nan gon boutik la, l ap vann sik ladan l, ou menm ou pa ka vin mete yon lòt boutik la tou pou w ap vann sik ladan l. W ap pran gwo pye. Èske ou konprann? Men isit la, nan chak 5 minit ou jwenn yon boutik. Se vre sa, se vre, yo kole. Chak 5 minit. E menm si w sot nan sa, w al achte nan sa. Yo pa gen pwoblèm sa. Yo pa gen pwoblèm. Ok. Èske ou konprann? Men Ayiti, depi moun nan ap vann yon bagay, sa l ap vann nan, ou pa ka vin vann li bò kote l. Fò w vann yon lòt bagay. E menm si w ap vann yon lòt bagay, si w vann plis pase l, l ap kontwole w. Èske ou konprann? Si w gen plis kliyan pase l, sa vle di ou deja nan pwoblèm avèk moun sa.